Bonjou, bonswa, e entènot, e Info à la seconde. Info à la seconde, se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou, e pou nou kontinye enfòme ou, pou nou di w kouman sa ye. Ebyen, nan moman n ap pale la, nou twouve nou o nivo mache Salomon. Ebyen, kouman sa ye, nou kapab di, ebyen, nan lannwit 6 pou louvri 7 mas 2024 la, ebyen, kote ke plizyè endividi ak zam, ebyen, arive atake epi boule sou komisarya ki twouve l mache Salomon an. E nou kapab di anpil, anpil byen materyèl anrejistre. E gade la, ti machann yo, e donk ki arive, anpil machandiz, ebyen, arive pase anba flanm dife. Donk, se konsa sitiyasyon li ye nan moman n ap pale la. Donk, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Men nou menm nou la, info à la seconde, pou n kontinye e fè w viv kouman sa ye. Ou menm ki pral gen chans tonbe sou videyo sa, pa neglije pataje l yon fason pou chanèl la kapab rive bokou pi lwen. Pataje l, kite grenn abòne pa w la. Vwala, jan ke n kapab konstate la, info à la seconde. Donk nou la, nou la pou n fè w viv kouman sitiyasyon li ye nan moman n ap pale la. Donk, jan ke nou di l la, anpil, anpil bagay boule. Nou pral pèmèt ou gen yon ide, nou pral antre anndan sou komisarya, ebyen pou n montre w ki kalite dega, ebyen ki anrejistre. Ebyen, se konsa sa ye deja, moun yo, ti machann yo ki deja vin retire machandiz sa k pa t gentan boule yo, ki vin retire yo. Donk, sitiyasyon yo vrèman mangonmen nan moman n ap pale la. Info à la seconde. Vwala, se konsa sa ye, ok. Donk sa se plizyè motosiklèt, ebyen, ki te anndan komisarya, ebyen, ki arive boule, vwala. Èske nou wè? Nou wè? Vwala. Se konsa sa ye. Vwala. Vwala. Donk, nou kapab di la yo vrèman, vrèman. La nou andedan sou komisarya mache Salomon. Ok? Nou wè kòman sa ye? Èske nou wè? Info à la seconde. Pataje videyo sa, info à la seconde, pou pèmèt chak moun donk kapab gen yon ide de sa k ap pase an Ayiti, donk poukwa pa nan kapital la. Nou kwè se youn nan sal ki konplètman boule. Vwala, nou wè. Èske nou wè? Info à la seconde. Sa se espas kote polisye yo, ebyen, konn sèvi manje elatriye. E nou wè, donk recho, donk anpil, anpil bagay arive boule swit ak atak sila. Nou wè. Vwala, nou wè. Èske nou wè? Vwala. Info à la seconde, pa neglije pataje videyo sa. Se mwen menm Justin Jocelyn, anpil moun konnen sou non Lòm Info, pa neglije pataje videyo sa. Ebyen, Info à la seconde, pataje l yon fason pou chanèl la kapab rive bokou pi lwen. Kite grenn abòne pa w la, vwala, se konsa sitiyasyon li ye nan moman n ap pale la. Ou wè? Son zanmi. Wè? Espas sa ki konplètman e boule, chè ami entènot.